guys, what's up? Welcome to Peter's View. Make sure you like, comment, subscribe and share if you care. Thank you for watching. This is Peter's View. Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Mezanmi, depi yon moun pale de endikap, ou deja vize sikolojikman se yon moun ki pa ka fè anyen. Se yon moun swadizan ki ka mete kò l yon kote, jis swa pou mande, oubyen swa pou rete ap tann lamann pou moun lonje men ba li. Li toujou limite tèt li, li bòne tèt li avèk pwòp li menm ankò, oubyen sosyete a pa ba l chans pou l avanse. Si n ap gade byen la a, se mwen menm k ap wax on machin, se sa m fè. M pèdi on bra, m pa janm limite tèt mwen. M fè videyo sa a, se jis pou m ka montre ak lòt frè ki gen on endikap, swa w pèdi men, swa w pèdi pye, swa w pèdi je, swa w pa mache ditou, ou toujou gen yon bagay ke w ka fè. Il sifi ou bay tèt ou direksyon, ou avanse. Sitou nan peyi nou, an Ayiti, depi w manke yon bagay nan ou, moun nan minimize w, san l pa valorize w. Men nou menm se pa sa n ap chache. On moun ki endikap, li bezwen amou, menm jan avèk tout moun. Si n ap gade byen, mwen menm, jan m ap travay machin nan, e m toujou bat pou m bay travay mwen pi byen ke yon lòt moun. Sa m ap mande, on moun ki gen yon moun ki gen yon endikap lakay li, swa yon zanmi, swa yon fanmi, yon konfrè, toujou ba l valè. Videyo sa a, pataje l, like li, kòmante l. Epi, pou lòt zanmi nou ki gen yon endikap, pou yo ka wè kòmsi ki travay yon moun ki gen yon sèl bra ap fè. Se sa m ap mande nou, kòmsi pou nou avanse avèk tout moun ki gen yon endikap nan li, jis pou nou ba yo valè, pou nou pa kite yo tonbe. Paske yo bezwen nou. Men pa kont, anpil fwa, nou toujou jwenn moun ki minimize nou, san yo pa konnen kisa nou ka fè. E nou toujou met nan tèt ou, nou ka fè anpil bagay ke ou pa ka panse. Mezanmi, mwen di nou mèsi. Sa se mwen menm ki t ap wax on machin. Pataje videyo.